Akizasyon Etazini yo, m pa konn si w remake, yo pi grav de trè trè lwen ke akizasyon Kanada yo. Kanada pale prèske o kazi kondisyonèl. Yo di yo genyen des raisons de croire. Yo pa pale de sètitid total non. Yo pale de rezon pou yo ta kwè. Sètadi pwobableman yo genyen des enfòmasyon ki disponib pou yo, ke yo bay on degre de konfyans ki fè yo aji konsa. Men pou Etazini, e m gen dosye Etazini an devan m, ban m al on ti kote avè w. Èske se premye fwa anfèt ou rann ou kont ke Etazini soubit pran tip de sanksyon sa yo kont ou oubyen ou te konn sispèk ke sanksyon sa ka vini? Non, ban m di w, Etazini pran sanksyon sa a, nou sot an 2022, an 2007. Non, alò m ap pale w nan semèn sa, èske w te panse te gen sanksyon Etazini ki te ka vini kont ou? Sa di m ap pale w de santiman jeneral ou. Non, pa ditou. Paske sanksyon ke Etazini pale nan papye a, se sanksyon ke mwen menm mwen te pran an 2007, 2012. Ke yo te di yo koupe viza m, paske yo te gen des raisons de croire ke mwen menm mwen nan trafik dwòg. Alò se sa ki te mennen w nan tribinal avèk deja, ok, pa gen pwoblèm. Kote te gen eskiz piblik nan jounal la, on òm dafè an Ayiti. Egzakteman. Donk an 2012 yo reban m viza. Donk lè Etazini reba w viza, ki dènye fwa w antre Etazini? Dènye fwa n ale se an 2018, an 2018, kote ke lè sa a viza m te vin fini, pou m te renouvle l, ebyen mwen te vin genyen on pwoblèm. Pwoblèm ki te vin poze lè sa a, se ke o nivo di parleman, ebyen anbasad amerikèn te fè m konnen il est important que Youri Latortue fè vote la lwa elektoral. Mwen te di ke mwen pa ka fè vote lwa elektoral la paske. Talè, talè, m pa konprann. Talè, talè, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Ou pa ka al twò vit la. M pa konprann non kòman anbasad amerikèn ki di w pou fè vote lwa elektoral, ou pa ka pase sou bagay la konsa. M pa konprann non, kòman sa? Sa vle di gen moun nan anbasad la k rele w oubyen k vin wè w? Non paske nou p ap ka ale vit non, fò n fon ti kanpe. Sa pa ka al vit konsa. O, fò w pale nou klè, sa koze a di. Kòman anbasad la di pou fè w vote lwa? Mwen te genyen jisteman yon atache politik ki te di m ke il fo ke mwen fè vote lwa elektoral la, mwen gen ase denfliyans. Mwen di misye 3 Ou mèt ban m ki ane, m ap jwenn atache politik la wi, m konn tout. Ki ane? Ki ane, an ki ane? 2018. 2018, ok. 2018. Chèche pou mwen, fè rapid. Li di ke sa enpòtan pou mwen nan relasyon m avèk Etazini. Mwen te di ke premyèman, je suis pas le président du Sénat. Dezyèmman, c'est l'Assemblée qui vote. Twazyèmman, gouvènman poko voye lwa elektoral la, e mwen menm mwen nan yon pozisyon dopozisyon, kote ke m ap mande jisteman pou yo pran dè mezi, se pa eleksyon m ap mande. M ap mande pou ke prezidan an reponn devan Petwo Karibe. Lè sa a, li te di m ke Etazini t ap trè kontan dèske m vote l, men si m pa vote l, Etazini p ap kontan. E lè sa a, mwen te tou fè, mwen te tou di ke bon, kòm Etazini p ap kontan mwen p ap vote l, mwen p ap al renouvle viza sa a, paske m te gen al renouvle viza, mwen tou konnen ke m p ap renouvle l. Oh, donk se ou pa al chèche renouvle viza apre viza ekspire an 2018 la? Èske m byen tande? Wi, m pa renouvle l paske jan misye te pale avè m lan, si m te vote l, oke, men si m pa vote l, lè sa a, li p ap bon pou mwen. Donk, ou menm, depi 2018 la, ou pa janm mete pye w Ozetazini ni al chèche renouvle viza Etazini w? M pa janm al chèche renouvle viza paske mwen konnen pèsonèlman ke m pa t rantre nan kesyon lwa a e li te di m jisteman ke anbasad la pa t ap kontan avè m si m pa fè l paske yo panse ke daprè politik yo fò lwa a vote, fò gen eleksyon ki fèt. Mwen menm mwen te di yo pou le moman notre priorité c'était la question de Petro-Caribe. Donk pou le moman priyorite w se te kesyon Petro Caribe, donk ou pat nan pawòl vote lwa, eben donk ou pat nan pawòl lwa ditou, donk ou pat ko nan koze lwa, donk ou menm ou tou pridan, ou pa al mande renouvle viza w. Ok, alò ou ba nou yon bon detay la, ou di nou donk Etazini konn kontakte dè senatè, wi wi. Dotan pli ke mwen menm M ap di ou, lè pou yon lwa vote, ou konn sa sitou, paske m konnen ou se yon nèg ekstrèmman entelijan, lè se yon lè se yon pwopozisyon de lwa, lè se yon pwopozisyon de lwa, oubyen se yon pwojè de lwa, Si se yon pwopozisyon, se senatè a depite ki pou depoze l. Si se pwojè, se egzekitif la. Gouvènman, gouvènman. Wi, gouvènman pa t janm depoze l. Sa vle di yo gentan fin mande nou vote san lwa poko depoze. Si m byen tande. San lwa poko depoze. Donk mwen te di yo gouvènman pa depoze e kòm de fèt, nou pa janm resevwa lwa sa a nan Sena a jiskaske m kite. Oh eben non, eben si yo sispèk li pap bon yo pa depoze l. Pou depoze l fò sispèk wap bon. Fò sispèk wap bon. Kounye. Nan sans sa a, mwen te deja konnen, tankou w sot di a la a, ke yo pap renouvle l, paske yo te di m sa Etazini ap kontan oubyen yo pap kontan, e lè sa a mwen pa t ale. Alò ou di tankou m sot di, tankou ou menm ou sot di. Fò nou presize byen, pa ou di tankou mwen sot di, alò se ou menm ki te di l anvan. M repete. Egzak. Ok, ok, wi, wi. Wi, tankou m sot di, mwen te asime, paske kesyon politik la m asime l. Fernando, je vais te dire quelque chose. Se kesyon politik la m asime. Lè w nan politik, w ap twouve w devan de chwa ki ka mete le pli souvan an difikilte, ki ka fè w pran sanksyon yon jou. Fò w asime. Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm. E m pa janm mete pye m depi lè sa al mande viza a, paske mwen konnen gen yon pwoblèm ki fè ke yo p ap ban mwen l. Vas-y. Premye bagay, Etazini akize w, e la, se vre ou pale de akizasyon k pase ke ou te òganize w deja ou jwenn eskiz nan men on òm dafè ann Ayiti, men e pa eskiz nan men gouvèneman ameriken. Li enpòtan pou n presize, se vre Etazini vin renouvle viza w par la suite, sètadi yo vin on ti jan plis ann amitye avè w. Ebyen wi, jounen jodi a, la se yon bagay dirèk ke n ap pale e se yon bagay ki tou nèf. Etazini relanse donk dè akizasyon kont ou. E nan tip sanksyon yo pale, yo pran sanksyon sa yo konfòmeman a dekrè 14059 15 desanm 2021, yo di yo enpoze, e m ap site, sanksyon sa yo sou dè etranje ki enplike nan komès mondyal de dwòg ilisit. Alò, moun kapab li kokayin, men se pa kokayin sèlman ki dwòg, se kokayin ki plis enpòtan nan zòn pa nou an, men gen yon pakèt dwòg di, kokayin, ewoyin, anfetamin, krak. Alò, mwen m te travay nan pawòl ministè a, nan pawòl KONAL, nan pawòl koze dwòg, m p ap anbarase nou a sa. Ann fè yon ti poze. Alò, Youri Latortue tou ekri yon liv sou dosye dwòg, ki se Problématique de la drogue en Haïti, m ap fè nou remake. Ebyen, yo di OFAC dezinye mesye Lambert e mesye Latortue kòmkwa yo livre yo, sètadi yo pratike, yo fè trafik oubyen yo tante livre yo a dè aktivite oubyen a dè tranzaksyon ki materyèlman kontribye oubyen ki prezante yon risk siyifikatif de kontribisyon materyèl nan pwoliferasyon entènasyonal dwòg ilisit oubyen mwayen de pwodiksyon yo. Alò pou Senatè Latortue ki avè nou an premye, n ap pran Lambert answit, yo di Latortue, li menm, se yon ansyen senatè e se yon polisye de longue date, men yo mete kèk ti bagay pou Latortue, yo di Latortue angaje l nan trafik de kokayin, e avèk yon detay, ki soti Kolonbi vè Ayiti, e li òdone lòt moun livre yo a vyolans nan non pa li, se akizasyon gouvèneman ameriken an, e sa se de akizasyon ofisyèl gouvèneman ameriken an, ke sekretè deta Antony Blinken biwo l releye, ke biwo Brian Nichols releye, ke biwo asistan sekretè deta ankò releye. Donk se tout gouvèneman ameriken an ou gen enpresyon ki parèt full fòs sou Youri Latortue, e yo pale avèk yon degre, yo menm la, yo pale de Youri Latortue angaje l, yo pa o kondisyonèl non, Youri Latortue angaje l nan trafik kokayin soti Kolonbi vè Ayiti. Èske Youri Latortue gen lyen avèk la Kolonbi? Alò m pale la de nenpòt lyen e pa sèlman lyen kokayin. Nenpòt lyen. Ok. Alo? Wi, wi, m ap koute w. M mande èske Youri Latortue gen on lyen kèlkonk avèk peyi Kolonbi? Alo? Alo, wi, ok. Ou tande m? Wi, wi, m ap koute w. Ok. Enfòmasyon ke w t ap li yo, mwen gen yo devan m tou. Ok. Piske mwen te gen nòt depatman di trezò la. Ok. E premye bagay m ap di ou ke, m ap di ou Fernando, mwen menm, pou m reponn kesyon, m pa gen okenn lyen avèk Kolonbi. Se pa yon peyi m janm ale, m pa gen okenn lyen. Oh, donk ou pa janm ale Kolonbi? Kolonbi ou ki sot Kolonbi. Non. Ou pa janm ale Kolonbi menm yon fwa nan vi w? Ditou, ditou. M pa janm ale, m pa gen okenn lyen, m pa konn Kolonbyen, m pa konn anyen de sa. Ok. Men sa w wè yo di a la a, se sa yo te di m an 2007. Èske w ap tande? Sa w di a la a, se an 2007 yo te di m li. E lè sa a, yo te di m ke yo pral fè ankèt sou li. Lè sa a, m te egzakteman anndan anbasad amerikèn.